Sèlman Jessica, ou di w pap fè bagay? Non. Jessica, ou di w pap fè bagay? Non Roger, bagay ou twò gwo. Bon, Jessica, bon, poukisa menm ou te fè m pretann tout tan sa? Tande, ou di pou m te fè l, fòk nou te marye. Ou fè m fè tout tan sa anvan nou marye, nou pa janm fè anyen, pa vre? Men jounen jodi a, nou fin marye, nou nan lin de myèl, nan otèl la ou di w pap fè bagay. Jessica, Jessica, ou pap fè l, ou pap fè bagay la, ou pap fè l non. Ok. Ou pap fè bagay. Aprè tout tan, ou pap fè l, ou pap fè l. Aprè tout tan maryaj. Gade bagay konbyen lajan k depanse pou bagay nou fè. E valè tan nou renmen, valè sakrifis nou fè. Jounen jodi a Jessica ou di w pap fè bagay. Ou pap fè l, ou pap fè l. Non. Tan sa. Oh, kiyès k ap deranje m la a? Oh, alo papa, w ap byen mennen? Ah, manmi, ki bò sa? Manmi, e pa nan ligne de miel la m rive avèk Jessica? Ou konnen Jessica di m lè nou fin fè tout bagay, mete rad sou mwen, tout bagay nan, Jessica di l pap fè bagay. Gadon tenten, kijan Jessica di l pap fè bagay la? Wi manmi, Jessica se pitit ou l ye manmi, m pa tap janm ka fè manti sou Jessica avè w. Jessica di l pap fè bagay manmi, jan, wi, li pap fè bagay. Jessica pap fè bagay? Jessica pap fè bagay? Ki kote w ye la? Ou toujou nan menm otèl la? Enben m ap vin sou ou. Oh, Jessica pap fè bagay? Ala koze. Roger, kot Jessica? Jessica, sa m tande la? Ki tenten m tande la? E pa m tande Roger di w pap fè bagay? Manmi, bagay Roger twò gwo, manmi. Kijan l twò gwo? W pap fè l foumi konn mouy anba barik siwo? Ka nou koze mesye. Roger vin jwenn mwen. Li di l pap fè l. Li di l pap fè l, kijan l pap fè l la? L ap degaje l, l ap fè l ban mwen. Ou pa sou zòd tèt ou. Pa dat m ap fòse l la, li di l pap fè bagay. Nan griyen dan w ansanm avèk li. Nan griyen dan w avè l. Jessica vin jwenn mwen, fè rapid. Vin jwenn mwen. Sa m fè manmi? Ale tire rad sou ou. Ki koze sa? Pa fè m sa! Jessica. Roger, tann mwen Roger, w ale twò oh. Men ou bay twòp wout, twòp chemen w bay. Pa rele m manmi, pa rele m. Ale la, ale la, ale la, wi, wi. Li bon, li bon, li bon, li bon, li bon, li bon. Li bon. Roger w twò prese tou, ou twò prese. Twòp wout. Ou bay twòp chemen. Ou pa pè la? Fèmen bouch ou. Ou ouvè gòj ou la twòp. Roger li bon. Li bon Roger. Gade jan nou ozanj. Mwen nou te bezwen. Roger, Jessica renmen w wi. Bagay la pè. M ale. Bye manmi. Roger. Roger, li pale. Ok manmi. Kite m di w non. Ou wè videyo sot gade yo sot ri a, enben se tou peche m bila sa k ap travay pou ou. Enben kite m di w ankò, nou gen yon pakèt pwojè k pral vini, gen yon pakèt epizòd ki pral vini. Ou wè ou menm k ap gade a, si w ta enterese patisipe nan pwojè sa yo, ou mèt rele nan nimewo k ap pase anba a. Epi enfòmasyon Chimbilak yo tou sou tout kote. Ekri nou sou Facebook, sou Fousbouk, ekri nou tout kote, w ap jwenn nou. Enben, w ap avè nou, epi.